Hi guys, jodi a la ann al prepare yon manje ansanm avè m guys. So, jan nou wè l la, se mwen k ap koupe pwav yo. M gen yon bagay konsa m t achte pou m te koupe pwav yo ni zonyon yo. Li vrèman bon pou gen sa, e li pa fè, lè w ap koupe zonyon yo, li pa fè je w boule w, so li vrèman bon. So m fin koupe yo. M koupe pwavon vè, wouj, ansanm avèk jòn abriko an, apre sa zonyon. Sa se vyann nan, so m mete sou dife. Gen moun ki konn, pafwa m konn prepare l, m mete vyann nan nan yon kivèt, apre sa m mete zonyon, pwavon yo avèk epis yo, m marinen yo ansanm, apre sa m vin mete yo nan chodyè sou dife. Men fwa sa, m mete vyann nan sou dife, apre sa m mete sa epis m sot mete an. Apre sa, m pral mete engredyan yo. Sa se yon ti vinèg m t ap vide nan blender an pou ka retire rès epis ki te nan blender an. Kounya, sa yon boutèy epis m genyen. Chak tan l fini, m refè epis, m mete ladan l, se epis m ap vide. Jan w ka wè a, koulè epis lan tou. Pafwa m konn fè epis lan, li konn pi wouj, m konn mete pwavon wouj pou ba l koulè. Men fwa sa, m pa t vrèman mete. Jan w ka wè la, m ap brase. M ap bwase, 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 bwase pou m melanje yo ansanm. Epis lan, kounye a m ap mete pwavon, zonyon yo ansanm nan vyann nan. So, m ap prepare yon vyann pou m al fè gratine. Makawoni gratine. M ap vire l. Epi tou, lè w fin mete bagay sa yo nan vyann nan, epi tou vyann nan sou dife, ou dwe plede bwase vyann nan pou l pa fè boul. Kounye a, m ap mete magi. Se magi sa m plis itilize. E pafwa, m konn itilize magi kreyolito an tou. Guys, fò toujou bwase vyann nan. Sa se lòt epis m ap mete nan vyann nan pou ka ba l bon gou, pou fè l gou. Vyann bèf, se yon vyann ki gen anpil lwil, li anpil lwil ladan. Jan w ka wè vyann bèf, lè w ap fè vyann bèf, fò w ta kite li pran anpil tan sou dife a pou lwil lan ka soti. Men pafwa lwil lan konn pa soti tou. Men m kwè vyann sa se yon vyann kochon. M kwè. M pa fin twò sonje. Fò toujou bwase vyann nan pou l pa fè boul nan men w. Byen bwase l pou l pa fè boul, guys. La m fin bwase vyann nan, kounye a. Wi, m pa t montre nou, sa se yon ragou m te met ladan. M te mete ragou an, e m ap montre w ki ragou m met ladan, ki ba l koulè sa, apre sa m te kite l sou dife a pou yon ti tan. Men ragou an, m te met ladan nan, ki ba l koulè wouj lan, wouj lan. Lòt chodyè sa m mete an, ke m pral prepare bechamèl lan. La m ap mete bè lan. Men m ap vin montre w ki bè m mete an aprè. Men ni bè Imperial, se li menm m mete. Sa se zonyon, pwavon yo m ap mete ladan. M ap bwase. Pafwa, lè m fin met zonyon, pwavon, m konn mete sèl. avèk magi ladan. Men pou moman m te mete farin nan, m pa t mete sèl a magi an. Kounye a m ap mete lèt lan. So guys, m te òdè lèt kanasyon an. So yo te pote yon grenn lèt ban mwen, pa t genyen m tande. Epi tou grenn lèt yo pote ban mwen an, se pa li menm m toujou achte. Kounye a la m pral mete sa yo. Sa se yon ragou pou sòs. M konn itilize sa pou m ka fè spaghetti alfredo. So, men ki ragou sòs mwen itilize. Gen moun ki mete fwomaj, men mwen menm gen moun ki pa renmen fwomaj. Gen moun ki pa renmen fwomaj, pil fwomaj, so m just itilize sa yo. Sa yo vin ranplase fwomaj lan. E l vrèman bon, li vrèman gou, guys. Si w poko try sa yo nan bechamel ou, al try li, guys. So m kite l pou l bouyi. M ap mete ti sèl ladan. Sa e ti sèl m ap mete. M mete magi. Men m te sipoze mete sèl a magi an depi lè m fin met zonyon an, men m pa t mete l, se kounye a m ap mete yo. Kounye a la, sa se yon diri a pwa m pral fè, guys. M ap mete pwa nwa sou dife pou l ka bouyi, pou l kwit. M mete pwa dèyè, kounye a la m pral fè makawoni an. Ou ka wè bechamel fin bon, apre sa vyann moulen an fin bon. Kounye a la, m pral fè makawoni an, m pral bouyi makawoni an. Mete tout engredyan, mete lwil, sèl, ansanm avèk pèsi. Men ni, wè pwa ap bouyi, makawoni an gentan fin kwit, guys, m pa t mete l nan videyo an. So, makawoni an gentan fin kwit, m mete bechamel la anvan, m ap bwase yo, m ap melanje yo. M ap byen melanje l. Kounye a la, m ap mete vyann nan kounye a. Sa se vyann nan m ap mete pou m al melanje yo, yo tout ansanm. M ap melanje yo, byen melanje, byen melanje pou tout ka jwenn. Epi tou, m t ap avanse kamera yon ti jan pi pre pou nou ka wè byen kijan m ap fè a. M espere yon lòt fwa lè m ap fè videyo konsa ke nou kapab wè pi byen e petèt m te ka gon moun ki filme pou mwen tou, guys, pou nou ka wè pi byen jan bagay yo fèt, ok? Sa se cheese m pral mete. M te gen lòt cheese wi, men yo gate. M pa mete lòt cheese yo, m just mete cheese sa sèlman. Sa se makawoni an m ap vide nan plato. M pral byen ranje l, byen fikse l, pou m mete l nan plato, pou m mete cheese ladan l, pou m ka mete anba fou. Guys, n ap wè rezilta nan fen videyo a. Sa e cheese m ap mete ladan. M toujou fè de pati, m toujou fè ladan. M fin mete yon premye, m mete cheese. Apre sa, m mete dezyèm nan, m mete cheese anlè pou fini. Men gen yon bagay tou, lè w ap fini, ou ka mete sòs bechamel la anlè tou. Sa e mete m ap mete. Sòs bechamel la konn bay li yon bèl view, tankou fè l bèl. Lè w mete l pa anlè, apre sa w met cheese. M ap ranje makawoni an, byen ranje. M ap ranje pou l ka byen chita nan plato an e m pral souke li. pou l ka byen chita nan plato an. Lè m ap souke li pou l ka byen chita, apre pou l ka pran fòm plato an. Kounye a m ap mete cheese lan ladan l. M gentan fin mete cheese lan.